Li te wè yon sak sou wout travay li pandan l t ap kondi pou l al travay, li te desann pou l al wè. Marie Ange genyen 25 lane l ap viv an Frans. Men l te konn ap pral travay chak jou sou machin. Yon jou maten pandan l t ap kondi pou l al travay, li te voye zye l nan lari a, li te wè yon sak devan machin lan. Se konsa l te wè sak la ap souke tankou yon moun ki anndan sak fatra a ki te anvi sòti. Konsa l te kanpe machin li, li te koupi l ap gade byen pou l wè èske vrèman se yon moun k ap souke l oubyen se van. Se konsa l te wè non, se yon moun ki t ap souke sak la, se pa t van, ebyen l ta pral gade pou l te ede moun nan. Men pandan l te desann machin nan pou l t al manyen sak la, l te rive tou prè sak la konsa, sak la te deplase, li kòmanse ap avanse pi lwen. Toutotan l t ap avanse sou sak la, ebyen sak la t ap avanse pi lwen. Li te kontinye mache pi vit, petèt li ta jwenn sak la, men l pa t kapab jwenn sak la. Konsa l te pran machin nan, li ta prale, men sak la t ap kouri pi plis pase l, li pa t ka jwenn sak la.